Lakou demanbre, demanbre Sentàn, kòman nou ye? Fanatik mwen yo, kòman nou ye? Kòman sante nou ye? Nou anfòm? Kòman n ap bouje? Kòman n ap bouje nan kay la? Kòman nou ye? Mwen moute jodi a la, sou panèl la, jis pou m salye nou, m mande nou kòman nou ye, kòman nou dòmi, kòman nou leve maten an, kòman sante nou ye? Kòman aktivite nou ye, moun mwen yo? Kòman n ap bouje nan kay la? Pa bliye m toujou di sa. E m salye nou, m resalye nou ankò. E m ap mande nou tanpri, si ke ou poko fè sa, fè sa pou mwen, silteplè. Aktive, aktive, aktive ti klòch notifikasyon an, aktive l pou mwen kounya. Aktive li, epi klike sou li. Epi lè w klike sou li, ou pral anlè a kote ki make tout. Gen kote li pa, se an anglè li ye, n ap konprann. Sa vle di, depi n moute anlè nèt, n ap wè kote ou klike sou li, li make tout nèt, epi ou klike sou li, ou abòne avèk nou. Epi, moute sou Demanbre Sentàn TikTok la, moute sou li. Zanmi live mwen yo, e m salye nou. Kòman nou ye, kòman nou ye, ebyen, Demanbre Sentàn sou nou la. Lakou Demanbre la, n ap travay pou nou nan kizin nan. Nou pote de trè bon, de trè bon resèt pou nou. Epi nou la tou pou n pale w de lwa, pou w konn sa k rele lwa, ki sa k lwa, kòman lwa a li vibre, kòman l manifeste sou yon moun. Nou la pou n pale w de 4 fòs kosmik yo, ki sa yo ye, paske lè ke y ap pale w de 4 fòs kosmik, gen moun nan ki pa konprann kòman sa li ye, 4 fòs yo. Ebyen nou la pou n pote de trè bon konesans pou ou, nou nan kay la pou ou. Ebyen nou swete ou fè sa, like, abòne avèk nou, kòmante, pa ezite, paske lè m ap gade la, m wè pa gen anpil kè, pa gen anpil jèm vrèman. Moun yo yo manke jèm, paske si m ap fè bon travay sa yo, fò nou ka, fò nou jèm, fò m wè, fò m ap moute, fò m ap wè 10, 10, 10 K, fò m ka jwenn ki pòt 5 K, ou konprann, 30 K, bay sa yo, m kwè ke si ke nou renmen travay la, nou te ta sipoze voye anpil jèm, nou ta sipoze jèm sa m ap fè a. Sa demontre ke nou renmen travay ke m ap fè a. Pa bliye nou se Lakou Demanbre, nou se Demanbre Sentàn, paske si ou moute sou chanèl YouTube la la, aktyèlman depi ke ou moute ou tape Lakou Demanbre, Demanbre, Demanbre Marie Nicole, la w ap jwenn, w ap jwenn tout sa nou fè, ni vodou ni, ni vodou nou nou lage, ni travay nou fè, resèt nou lage, n ap jwenn tout sòt, tout sòt de bagay sa yo. E nou travay pou sa. E nou swete w abòne, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l pou nou, epi n ap wè pou nou wè ke, pou nou santi ke nou gen yon pakèt. Nou gen Mika Ranchiel konsa. Mika Ranchiel, m salye w. E m salye e Sherley, m salye e Jay Baron ki se Junior Fils. E m salye yon dal moun ki toujou avèk nou, e Mama. E m salye, bon, m salye tout abòne m yo, paske fò m salye nou, paske n ap fè travay la, nou renmen m. Nick Love, e m salye nou. E m salye Rochambeau. M salye tout moun nèt, tout moun nèt ki pa, paske m kwè ke m ta swete konn non yo, paske mwen menm m konn non yo, m salye nou, ke Bondye beni nou, ke Grann Sentàn pase wè nou, ke Manman Sentàn ede nou travèse pas dlo difisil yo, ke Papa Sen Jak ede nou nan pwoblèm nou yo, ke Manman Dantò al ede nou nan pwoblèm yo. Se sa m voye pou nou paske m remèsye nou kèlkeswa moun ki pataje videyo sa, kèlkeswa moun ki like, ki jèm videyo a, kèlkeswa moun ki abòne avèk chanèl sa, ebyen ke Bondye beni w, ke benediksyon rive jwenn ou, pa manman Sentàn charitab, pa Dantò, pa 401 lwa, 101 nasyon ki divize 21 nasyon matènèl patènèl la, ke yo kouvri w nan pwoblèm ou ye a, pwoblèm pa ka jwenn travay la, pwoblèm ou pa ka jwenn ti kat travay la, pwoblèm ke ou rive lòt bò a se yon kote ou chita ou poko ka ouvè, ebyen ke Sentàn degaje pou l frape pòt la pou ou dekwa ke pou ka jwenn sa ke ou bezwen. Ebyen, n ap moute tou kou nan resèt la ke m pote pou nou an. Ebyen resèt sa m pote pou ou a, resèt sa li menm, li di w ke ou menm ki te pèdi chans ou, depi digdantan ou te pèdi chans ou, pa t janm ka rejwenn chans lan, ebyen nou pral pale w de sa tou kou, trè rapid nou antre ladan. Pa bliye ke abòne, pataje l pou mwen tanpri, jèm, kòmante. Ebyen kisa l ye? Pou w remoute chans ou ke ou te pèdi a, depi byen lontan, lontan se pa konsa ou te ye non, lontan pa bliye lontan, menm revelasyon ou fè ke ou wè tèl moun pou tèl bagay pou ou, jounen an pa pase pou w pa jwenn li. Ou te konn ap manyen lajan, ap vire tounen, manyen lajan, vire tounen, ou pa t konn kisa pou w te fè. Men se kounye a, pandan se tan ou pa ka manyen lajan, ou pa gen lajan, se lè sa espri ap mande w pou fè sa, pou fè sa, pou fè X, pou fè dat pou ou. Ou t ap manyen lajan, vire tounen lajan, ki vle di bonè ou te gade, bonè ou te anrichi. Bagay yo t ap byen mache, men kounye a la, ou fè bak. Ebyen, kote ke ou fè bak la, m pral pote m pote yon mesaj, yon resèt pou ou ki trè efikas, ki pral retounen bonè a, ki pral retounen chans lan pou ou, chans ou te pèdi a, ou pral retwouve l rapid. Ebyen, kisa l ye? Men ni. E w ap degaje w trè rapid. W ap bezwen fèy bazilik, nou konn sa ki rele fèy bazilik, ok? Nou konn sa ki rele fèy bazilik, fèy bazilik. Nou konn sa ki rele fèy bazilik, ok? Nou konn sa ki rele fèy bazilik, fèy bazilik, tout moun konnen sa, nou konnen sa. Fèy bazilik, nou konnen ke n ap bezwen fèy sitwonèl. Nou konnen sa, n ap bezwen fèy pwa kongo, n ap bezwen fèy mèt siyen, n ap bezwen fèy langachat. Nou kwè ke gen moun ki konnen fèy sa yo, ok? Nou konnen sa yo. Nou di fèy langachat, ok? Fèy mèt siyen, ou konprann? N ap bezwen fèy pwa kango, epi n ap bezwen fèy sitwonèl, n ap bezwen fèy bazilik. Mwen redi nou sa, m kwè ke pou n redi nou sa, m kwè ke pou nou ka byen tande l, epi n ap bezwen yon bout kann anana. Bout kann anana sa, kisa nou pral fè? Nou pral divize kann anana sa an 4 mòso. Enben, kisa n ap fè lè n fin divize kay la? N ap koupe l an 4 mòso, n ap bouyi tout ansanm nan yon bonm. N ap bouyi tout fèy yo, tout sa ke m di nou n ap bouyi, ni kann nan, n ap mete yo tout nan yon bonm, nou bouyi yo. Epi, pandansetan nou fin bouyi, nou fè melanj la, nou bouyi yo nan yon chodyè, epi ou pran l a midi tapan, a midi sonan, a midi plen, midi boul. Epi anba ponm solèy la, ou benyen avèk li, wi. Epi, chans wi. La rive di m kwè ke tout bon fèy chans sa yo, fèy sa yo se bon fèy yo ye. Se fèy ki rale chans, se fèy ki bay chans, se fèy ki gen chans ladan. Lè w pale de sitwonèl, lè w pale de fèy bazilik, lè w pale de fèy, lè w pale de fèy e mèt siyen, langachat, se bon bagay. Fèy pwa kongo, bon bagay. Ebyen, mete avèk kann ananas a lè sa ou dou, ki vle di ou vin dou, ki vle di la, si w te amè, si chans lan te mal pou antre, kounye a chans pral antre, ki vle di ke w ap rale chans, w ap retounen nan nòmal ou ankò. Chans ou te pèdi depi ditantan, w ap rejwenn li ankò. Ebyen, m pote resèt la pou nou pou rale chans la retounen ankò, paske ou pase twòp mizè, ou pase twòp pwoblèm, twòp kalamite, ou andire twòp move bagay. Ok? La ki vle di, ou pran twòp desepsyon. Ebyen, lè w pran desepsyon sa konsa la, ebyen ou pral rale chans lan sou ou ankò. M swete nou fè l, epi depi nou fè l jan ke m di nou sa, ebyen, n a redi lakou a mèsi, paske lakou demanbre, demanbre Sentàn, ebyen se pou ou li ye. Li la pou pote de trè bon resèt pou ou lakay ou dekwa ke ou ka soti nan mizè, nan pwoblèm, kalamite ke w ap sipòte lakay ou. Ebyen, frè m ak sè m yo, se te yon reyèl plezi. Fè sa pou nou, abòne, pataje l, pataje l. Si nou renmen l vrèman vre, demoutre m ke nou renmen chanèl la. Jèm, paske m bezwen anpil jèm, m bezwen anpil moun. Paske mwen menm, depi nou ankouraje mwen menm, m ap la toujou pou m pote bagay pou nou. Respè pou nou, ke m sa beni. Ke Bondye lavi a pwoteje nou, beni nou, dekwa ke pou m ka toujou pote. Pa bliye, abòne, pataje, dekwa ke ou kwè ke l ap pote.